Fèmen pòt la. Then in I, yeah. Wi, alo. Wi. Kounya lè Nehemi vini antre, li fè m ap pran mayo a ba li a. Kounya la, li di m konsa, a, si moun ki te vin dèyè l la pa t gentan ale, li t ap tou fè l al depoze sè m nan pou mwen, epi lè l retounen pou l te pase pran l, pou l te tou al nan reyinyon, paske lè li apye, lè l pa sou machin nan, li plis santi l an sekirite ke lè l sou machin nan. Li di m li t ap sòti sou machin nan. Se sa li te di m avan l sòti. Sa vle di ke Nehemi pa t vle soti sou machin nan? Se konsa, si moun nan pa t gentan ale, lè moun nan vin rele l la, apre, lè moun nan ki te vin di l reyinyon an, moun nan fin, m pa konn, moun nan fin jwenn ansanm avè l, li di l sa. Apre sa, moun nan deplase, men moun nan te sou yon moto. La, li di si moun nan pa t gentan ale, li t ap fè moun nan al depoze sè m nan pou li. Apre sa, lè l fè depoze sè m nan lòt bò lakay m, pou l te pase chache l pou yo t al nan reyinyon an. Men nan zòn yo jwenn machin nan avèk misye a, èske li pre lakay ou oubyen li yon ti jan elwanye? Non, mwen menm sè m nan rete lòt bò lakay m. M pa konn si w konnen valè lopital la. Wi, m konnen l trè byen. Bon, se anfas CDA, ansyen lopital la te se la. Se nan zòn sa yo fanmi m rete, fanmi m rete. Apre sa, nan zòn kote yo jwenn Nehemi an, se Bayas, kote stad la, kote pak la. Nan zòn pak la, ok, ok, ok. Men genyen 2 moun ki te konnen, ki te okouran de reyinyon sa a. Wi. Gon moun ki te vin chache l e gon lòt moun ki te akonpanye l. Non, te gen yon moun ki te vin chache l pou al nan reyinyon an, e lè l ap soti a, mwen poze l kesyon, mwen di l ki kote ou pral nan reyinyon an? Li di m li pral nan reyinyon an kay tèl moun. Mwen mande l ki kote tèl moun rete, li di m men ki kote tèl moun rete. Men se de moun ou rekonèt, moun li di l al nan reyinyon lakay li la. Men se de moun ou konnen? Wi. Ok, se zanmi Neyemi yo ye. Èske moun sa yo se zanmi Neyemi? Wi, se zanmi Neyemi. Kòman? Rachel, èske moun sa yo se zanmi Neyemi yo ye? Se zanmi l yo ye. Se zanmi l yo ye, ok. Men, a dat Neyemi mouri vandredi swa, ki dènye fwa w wè moun sa yo? Èske yo senpatizè avè w? Èske moun sa yo vin wè w? Ki dènye fwa w wè yo? Wi, yo vin wè m. Yo vin wè w, ok, ok. Ou di ke, men kote telefòn Neyemi yo? Bon, yo nan men lajistis. Ok. Kounya, Neyemi konn pale ansanm avèk ou de petèt menas, presyon ke l ap sibi. Sa l konn eksplike w menm kòmsi? Fè yon ti pale avèk nou un tout petit peu pou n fini avèk entèvyou a. Sa l konn di w? Tout menas Neyemi konn ap sibi yo, li mete yo sou paj li. Tout sa nou wè ki sou paj li a, se tout sa yo te konn di l. Tout sa ki sou paj Facebook yo? Ya. Ok. Antouka Rachel, anpil pridans, anpil prekosyon e enfòmasyon yo ta fè kwè ke e malerezman Neymi pap gen posiblite pou l kapab wè pitit li e li kite w ansent de 2 mwa, se sa? Ya, wi. Ok. Antouka Rachel anpil pridans, vrèman anpil pridans e ou konnen sa Neymi te reprezante pou Radio Mega e nou avèk ou, nou avèk ou, nou pale deja. E n ap eseye kenbe kontak, men anpil pridans. E m ap di lemond antye, e Rachel ki se, ban m tout non Rachel. Mwen se Sheila Saint Jean, Sheila Saint Jean. Sheila Saint Jean. E tout moun nèt k ap koute n, fò n di tout moun yo ke genyen de gwo menas ki plane, piske nan zòn kote l abite, toujou gen wòch k ap tire, toujou genyen katouch k ap tire nan zòn nan, y ap eseye entimide l. Antouka, mèsi anpil, n ap genyen pou n fè yon ti pale. Ou konnen Mega avèk ou, epi n ap fè kontak an prive pou n ka kontinye pale. Mèsi anpil, bòn nwi. Dakò, mèsi Mega. Vwala. E se avèk li jisteman ke n t ap eseye fè yon ti pale. Sheila Saint-Jean.